Nou pote yon gwo nouvèl pou depatman Sid la. IJS a t ap travay pou ou, enben jodi a nou pote rezilta. Antreprenè, travayè, ONG ak Ayisyen ki nan dyaspora a, ou menm ki vle bati kay ou, ki pa vle pran nan bòs machokèt, k ap fè tranzaksyon an kachèt pou materyo ap disparèt, lè tè a souke pou pa regrèt, rete tèt frèt. IJS a kontan anonse w ke divizyon rezidansyèl nou an pare. Wi, pare. Achitekti, plan jeni sivil, bidjè ak kalandriye, tout pare. Ou bezwen 3 chanm, w ap jwenn li. Ou bezwen 4 chanm, w ap jwenn li. Ou bezwen 6 chanm, w ap jwenn li. Konstriksyon nou yo respekte estanda entènasyonal konstriksyon an nan lemond. Nou pwouve sa ak Lagras Solisyon ak plizyè lòt kliyan nou gen nan depatman Sid la. International Builders sa fonde nan vil Okay an 2019. Nou kwè ke Ayisyen kapab bati yon Ayiti ki pi solid. Se pou sa, tout pwofi IJSA ale jwenn patnè nou, Lakou NFP, ki bay fòmasyon nan domèn konstriksyon. Sa vle di, tout moun ki travay sou pwojè w la, se travayè ayisyen kalifye e konpetan. Kontakte nou jodi a pou kay pa w la nan +509 37 38 64 74 oubyen nan marketing 23.ijsa@gmail.com.